Bonswa e tout zanmi Amani de Chile e TV show kap swiv nou e kap gade nou la kounye a menm. Li pa lòt depi w tande vwa sa se Malaba. Souvan yo toujou rele m Huberson. Ebyen, jodi a nou genyen avèk nou sou plato Amani de Chile TV show yon jèn gason e ki gen anpil kouraj e ki trè fouge ki deja avèk nou sou plato a, kote ke nou pral koze avèk li sou yon ansanm de bagay ke ou menm w ap chèche e gen enfòmasyon de yo, spesyalman e sou kominote ayisyèn nan k ap evolye nan peyi Chili. Ebyen, nou gen avèk nou sou plato a, envite nou, n ap kite se li menm tou dabò ki prezante tèt li e aprè pou nou kapab rantre nan show a danble. Bonswa. Bonswa Huberson. Bonswa Jean Pierre. Non mwen se Jean Pierre Richard Possible. Se yon plezi pou mwen pou mwen kapab la nan Amani de Chile TV Show. Mwen salye tout moun k ap gade e k ap tande Amani TV Show nan moman sa a. Trè byen. E Possible, èske w santi ke ou konfòtab aprè midi a pou ou reponn kesyon sou plato Amani de Chile TV Show? Wi, mwen santi m konfòtab pou m reponn kesyon sou Amani de Chile TV Show. Trè byen. E deja, ou kapab di nou kòman sa te ye pou ou nan peryòd ke ou te Ayiti? Bon, nan peryòd ke mwen te Ayiti, donk, mwen te, premyèman mwen te lekòl. Mwen fè etid primè mwen nan yon lekòl ki rele Lekòl Miks Bon Samariten, ki nan katriyèm avni. Aprè, mwen te ale nan lekòl Théophile en Christ d'Haïti, Collège Théophile en Christ d'Haïti, ki sitiye nan antre Matisan 7 e 9. Aprè, mwen te al nan lise Kafou, ki se lise Louis Joseph Janvier. Aprè sa, mwen te fè kout pye nan lise Toussaint Louverture. Aprè sa, lè m te fin tèmine, avan menm mwen te tèmine, mwen te konn ap vann feyè nan lekòl. Vann feyè, aprè sa mwen te vin prepare yon ti ouvraj paske lè m t ap vann feyè a, gen lekòl ki te pa t asepte feyè a. Yo te di se ouvraj. Mwen te prepare yon ti ouvraj, mwen te vann, mwen te mache vann li nan lekòl. Trè byen. Aprè, m te konn jwe foutbòl tou, e chak vakans sitou, m te konn jwe chanpyona vakans, te konn fè ti kòb mwen. Trè byen. E se konsa sa te ye. E se te jwe foutbòl, al lekòl epi vann liv. Men tankou e lè ke ou t ap vann liv avèk dè elèv de klas, kòmsi ki nan sal de klas. Men liv sa yo espesyalman, kisa ke menm ou prepare e ladan yo pou ofri kondisip ou yo? Donk, ouvraj mwen te prepare a, se te yon ouvraj anglè, ki se te yon ouvraj trileng, ki gen anglè, fransè, kreyòl. Trè byen. Donk, li te gen vokabilè, li te gen ekspresyon, e li te gen pwovèb, e li te gen vèb, eksetera. Yon ansanm de bagay ki trè enpòtan pou yon moun ki ap aprann pale anglè oubyen ki ta renmen amelyore nivo yo nan anglè. Trè byen. Men, daprè ou menm, liv sa ou santi ke li te kapab ede elèv yo fè siksè? Wi, se te yon liv ki te ede elèv yo anpil, paske gen anpil elèv ki te felisite m e pwofesè tou ki te felisite m. Trè byen. Men, èske ou kapab eksplike nou vi a menm ann Ayiti, lè ke ou t ap viv? Èske ou t ap travay oubyen non nan yon endistri oubyen kèlkonk nan leta? Di nou kòman sa te ye. Donk, jan m te di w la, aprè m te tèmine, mwen te lage m nan vann liv. Mwen pa t gentan gen chans al travay nan biwo leta oubyen al fè yon lòt travay. Se vann mwen t ap vann liv. M te kòmsi ap vann liv an pwovens yo, nan kapital la. Si n ka di l konsa, ou se yon moun ki te plis konsantre w sou sa ki gen rapò avèk edikasyon. Wi. E mwen pa t gentan gen chans tou pou m t al nan fakilte. Men lè m ta pral fè sa, m arive vin isi. Trè byen. Ou marye deja? Non, mwen poko marye. Ou gen pitit? Mwen pa gen pitit. Men ou gen madanm? Mwen pa gen madanm. Trè byen. Selibatè. Èske w kapab di piblik Amani de Chile a k ap gade w, k ap swiv ou la, ki vil prefere w an Ayiti? Vil prefere m an Ayiti? Donk, m ka di Pòtoprens. Pòtoprens. Men ki rezon ki eksplike se vil prefere w? Donk, pou m byen di w, m ka di, m ka bon, m chwazi reponn konsa, mwen renmen tout vil Ayiti yo. Men, sa fè se vil prefere m paske se la m ye. Mwen menm, lè m yon kote, kòmsi m abitye a kote a, m santi m byen la. Bon, m ka di se li menm ki prefere m paske m santi m byen la. Trè byen. E ba nou 3 sit touristik ki fè w plezi an Ayiti. 3 sit. M pa vrèman konn vizite yo. Donk, kote m te vizite sèlman, se te Jakmèl mwen t ale. Mwen te ale Lakou Mango. M kwè konsa l rele. Apre sa, mwen te ale Mibalè. Mwen pa t gen chans vizite okenn sit touristik. Donk, gen palè San Sousi, m konn tande pale de, m konn wè Fò Jak. Donk, men m poko al kote sa. Men ou etidye lekòl tou, m panse. Wi, m konn wè yo. Donk, m ka pran Fò Jak, palè San Sousi, epi ki lòt ankò? E bon, m pa vrèman gen nan tèt mwen, men m pran 2 sa yo. Trè byen. E deja ou menm k ap swiv e sou plato Amani de Chile TV Show, e nou gen envite nou posib ki sou plato a avèk nou, k ap reponn e de kesyon e avèk nou e k ap eksplike nou tou kòman e sitiyasyon e vi a te ye an Ayiti dè ke li t ap viv e nan peyi a. Mentnan, e n ap kontinye e pale avèk li yon fason pou kapab gen yon ide de jenès ayisyen, ayisyèn nan spesyalman k ap evolye nan peyi Chili. Deja nou di w, cho sa a li fèt yon fason pou kapab konnen jenès k ap evolye nan lakou Chili a pi byen. Souvan yo toujou trete yo mal, yo toujou di yo ke yo pa dyaspora. Yo di tout bagay. Yo di yo se de moun tou k ap keyi e tomat. Yo di yo se yon ansanm de moun tou k ap travay nan jaden. Poutan, nou konnen ke travay se la libète. Ebyen, nou menm, Amani de Chile TV Show, rezon sa a pouse nou, spesyalman nou mete mouvman sa a sou pye yon fason pou n kapab fè w fè konesans spesyalman avèk jenès ayisyen, ayisyèn nan k ap evolye nan peyi Chili. N ap kontinye avèk envite nou, e posib. Nou konnen ke w t ap viv ann Ayiti, gen yon ansanm de bagay ke w sot eksplike la a. Mentnan, an tèm de ensekirite ann Ayiti, èske w kapab eksplike piblik Amani de Chile a, kòman sa te ye pou ou ann Ayiti? Kòman w viv li lè ke w t ap evolye? Donk, pou kesyon ensekirite a, m viv anpil bagay. Malgre mwen menm mwen pa viktim, men m viv anpil bagay, anpil evènman. E sitou 2004, sa e pa ye lontan. Trè byen. Men m te konn viv evènman sa yo, paske zòn kote mwen te rete, Ayiti, Matisan, Trè byen. m te konn viv anpil bagay. Trè byen. E avan m vin isi a la tou, m te konn viv anpil bagay. Malgre m pa viktim, men m viv anpil zak ensekirite kote yo konn, m pa bezwen twò repete yo, moun konn abitye tande yo. E ou gen dwa pa, kòmsi, jwenn echèk nan sa ki gen rapò avèk ensekirite. Men ou kapab gen de pwòch ou ki viktim de ensekirite. Lè sa a, li afekte w tou ou menm. E konsa tou, jan ke w sot di l avan, gen yon ansanm de aktivite ke ou konn ofri avèk tout yon kominote. Spesyalman, ou te di nou ke ou konn vann liv avèk dè elèv. Lè ke w ap pran lari a, dèfwa, nou konnen sitiyasyon an Ayiti, ase souvan ou ka leve jodi an, peyi a bloke. E nan peryòd ou menm ou t ap viv an Ayiti, èske sa yo pa t arive afekte w avèk aktivite pèsonèl ou? Evidaman sa te konn afekte m paske mwen, mwen te konn fè kou tou. Paske kote m te konn fè kou a lekòl la, e lè gen dezòd konsa, mwen pa ka al fè kou. Trè byen. E dèfwa tou, pou m al, pou m ta soti al vann liv tou. Trè byen. E akoz de dezòd, e sa afekte travay mwen. Trè byen. E jan w te di talè a tou, malgre m pa t viktim, men kanmenm gen zanmi ki te viktim. Trè byen. Ok. Se konsa. Men, mwen kwè ke lè zanmi w yo viktim de zak ensekirite, li fè efè sou ou. Sikolojikman, li fè efè sou ou. E nan sans sa a, nou te vle eklèsi e piblik Amani de Chile TV Show k ap gade w la, k ap swiv ou, e an tèm de ensekirite an Ayiti, e kijan sa ye pou yo te kapab gen yon ide de li. Jodi a, si w ta gen yon konsèy ak lè ke ou kite Ayiti e ak lè ke ou rive nan peyi kote w ye jodi a, byen ke nou pral vini sou sa, ki konsèy li t ap ye an tèm de zak ensekirite ke ou wè ki pase anfas ou an Ayiti? Kisa l t ap ye pou rès moun k ap viv an Ayiti yo, yon fason pou yo te kapab pwoteje tèt yo? Donk, konsèy la kisa l ye? Se senp. E se fè pridans, e pa sòti san w pa bezwen. E menm lè w bezwen bagay tou, lè w ap sòti, toujou fè vijilans. Paske nou konnen zak ensekirite Ayiti, sa pou jiska prezan, bagay la toujou grav, trè grav. Donk se fè pridans, se sa l ye, se pridans pou fè. Trè byen. E avèk pridans, gon ansanm de bagay ki kapab epanye. Wi, paske yo di w, ou gen rezon devan kras, se benyen pou benyen. Sa vle di, fòk ou fè ti pridans. Malgre sa ka rive ou fè pridans, ou gon ti bagay ki rive w kanmenm, men kanmenm pridans lan pi bon. Si w fè pridans, lè yon bagay rive w, gen moun k ap di, se pa fòt li, li te fè pridans kanmenm, se sa te la pou li. Trè byen. Deja, jan ke w ap swiv li sou plato Amani de Chile e TV Show, envite nou e posib, ebyen, li di w kisa ke ou dwe fè, espesyalman si w ap viv an Ayiti kounye a menm pandan ke w ap gade show sa a, an tèm de ensekirite, kijan pou pwoteje tèt ou. Pa bliye w ap swiv emisyon pa w la, show pa w la, ki prezante pa zanmi pa w la, Malaba, très connu sous le nom Huberson, medam mesye. Souvan ou kapab di l konsa tou, Huberson oubyen Malaba, yo marye, yo fè menm. Pa bliye, show sa li patwone pa Jean Baptiste. E medam mesye, ou menm k ap swiv e k ap gade e sou plato Amani de Chile TV Show, e yon bèl ti demwazèl ki rele Tètè, medam mesye, ki toujou avèk nou, k ap asire manèv teknik pou nou e sou plato Amani de Chile TV Show. Ebyen, n ap pran yon kout poz e n ap tounen e pou n kapab rantre danble nan lòt pati. Medam, mesye, jan ke nou te anonse w li, ke nou t ap pran kout poz e pou n kapab retounen rantre danble e nan show a. Deja, ou konnen ke li pa lòt, e se Amani de Chile TV Show, e nou gen avèk nou e sou plato nou yon envite espesyal. Ebyen, nou pral kontinye koze avèk li pou n kapab fè w gen yon ide kounye a de peyi Chili, paske se la ke li menm l ap evolye kounye a menm e pou tout rès jou k ap vini yo. Nou pa konnen si l ap rete la pou etènite. E posib, ou pare pou reponn kesyon sou sa ki gen a wè avèk peyi Chili? Wi, mwen pare. Trè byen. E deja, ou kapab eksplike piblik Amani de Chile a, e kijan ou resevwa Chili otomatikman ke ou ateri la? Donk, mwen vrèman santi mwen kontan dèske mwen Chili. Paske mwen rive la, mwen wè sa vrèman li nètman diferan a de peyi mwen. E mwen pa gen twò gran difikilte. E mwen wè se yon peyi k ap mache. E mwen wè se yon peyi ki gen lòd. Ok, moun respekte dwa moun. E mwen vrèman apresye peyi Chili. Trè byen. E lè ke w t ap soti ann Ayiti, menm pou w ateri nan peyi Chili, ou te soti ak yon destinasyon, pa vre? Men ou pale avèk mwen la, ou di m ke ou wè Chili byen sou yon ansanm de bagay. Èske lè ke ou rive, gon bagay ke ou t ap imajine ann Ayiti, lè ou rive isit ou pa jwenn? Kisa l ye? Donk, lè m t Ayiti, mwen te toujou panse, m pa t kòmsi mete nan tèt mwen, m t ap vin isi a, bagay yo t ap twò twò fasil. Paske lavi a pa janm fasil. Trè byen. Ok, sa vle di, si m te mete nan tèt mwen, bagay ta pral woz woz pou mwen, e m te ka gon bagay kòmsi ki te ka deranje m, vrèman deranje m, men se konsa m konnen, e m konn tande pale lòt moun k ap viv aletranje, kijan bagay la ye. Trè byen. Se ke ou te toujou konnen ke nenpòt kote ou rive a, w ap jwenn sa yo rele difikilte. Wi, paske lavi a, li fèt konsa menm. Byen, e dè ke ou rive nan menm ane a nan peyi Chili, ou jwenn travay touswit? Wi, mwen te jwenn travay. Anviwon sou 8 jou, mwen te jwenn travay. Men ou travay nan premye travay ou, konbyen tan e sa te dire? E mwen te fè 5 jou ap travay. E sa ki fè m te fè 5 jou paske mwen te vin blese nan dwèt. Apre sa m te vin fè yon kanpe pou m te ka pran swen nan dwèt la. Men gon pawòl ke m toujou tande, e yo toujou ap fè sikile. E kòm kwa lè ke moun nan soti an Ayiti nan peryòd e 2015 pou antre 2016, 2017, e yo di ke otomatikman Ayisyen an menm, lè l rive nan peyi Chili, e gon ansanm de bagay ke yo mande l pou l travay. Ki eksplikasyon ou kapab bay e piblik Amani de Chile k ap swiv ou, k ap gade w la, ki ta renmen genyen yon enfòmasyon e pi fyab de sa, e paske ou menm w ap viv nan peyi a jodi a, e ou wè bagay yo, ou wè kijan yo fèt. Èske se verite sa ke yo konn ap veyikile yo? Donk, lè ou di yon ansanm de bagay konn ap mande yo pou yo travay. Donk, nou konnen isi, se yon peyi ki ap konstwi. Donk, gen tout sòt de travay. Sitou lè ou se imigran, ou antre nan yon peyi, e le pli souvan, e se, pa egzanp, si ou pa t gen yon metye, ou pa t gen, menm si ou te gen yon metye, paske sitou Ayiti, nan peyi Ayiti, lè w sòti Ayiti, menm si w te aprann yon bagay, lè w rive nan yon peyi blan, yo pa fasil kouri pran w konsa. Yo ba w fè lòt gwo travay. Sa vle di, gen seri de travay moun nan pa t abitye fè Ayiti, li pa t renmen fè l. Epi, lè l rive isi, m panse se pa sèl isi, nan peyi Chili. Tout peyi etranje, lè w rive, ou oblije fè l. Ou konprann? Sa vle di la, m panse tout kote l konsa. Trè byen. Men, an tèm de papye, yo pa t, kòmsi yo pa t mande w sa yo? Ah non. M te gen chans mwen menm kote m te al mande travay, yo pa t mande m papye. Yo pa t mande m papye. Paske m te mande travay de kote, yo pa t mande m papye. Paske m te pale avèk moun yo, e m te di yo m fèk vini. Depi m fèk vini, yo gentan konnen m pa gen papye. Trè byen. E lavi an li menm, l ap kontinye pou ou nan Chili e trè byen, si n ka di l konsa. Bon, e m ka di byen. M p ap di trè byen. Pa gen pwoblèm. M p ap twò ale odela de sa. E mentnan, èske w kapab di nou e eksplike piblik Amani de Chile a tou e reyaksyon chilyen yo anvè kominote a e anvè ou menm tou? Èske kèk fwa ou konn sibi e dè zak e diskriminasyon? Paske nou resevwa e anpil mesaj de sa e ki di ke e chilyen yo dè fwa yo wè nou mal. La plipa de yo, se pa tout. Kisa w kab eksplike an gwo de sa? Donk, e selon sa moun yo di, E yo di chilyen yo wè nou mal. Se vre wi, men pou pousantaj m wè yo mete l la, li pa sa vre. Paske sa m ap viv la, li pa sa vre. Paske lè w gade, lè w ap mache nan lari, e ou toujou wè chilyen ap rele w, salye w, sitou lè w ayisyen, y ap trip avèk ou. E pousantaj la, li pa vrèman sa. Paske m wè moun yo mete l nan yon pousantaj trè elve. Li pa vrèman sa. E pou m reponn kesyon an sou si m te sibi ak de rasis. Bon, m gade m wè, anviwon 2 fwa mwen sibi ak konsa. Men m gon chilyen m t ap pale avè l, li di m sa se moun ki malad ki wè l konsa. Lè w ap gade vre, lè w ap gade nan sans ou wè moun jan l fè rasis la, ou wè se yon moun ki malad vre, jan chilyen an di l la. Donk mwen te sibi sa 2 fwa, men m pase pi wo pase sa, paske fòk ou konn sa w vin fè e kote w vle ale, paske si w pral mete, si w pral bay sa twòp enpòtans, paske w deja nan peyi a, ou konprann, si w pral bay sa twòp enpòtans, ou pral, li pral aji sou ou. Trè byen, nan sans sa a, si w ta gon konsèy e pou tout rès frè ak sè konpatriyòt nou yo k ap evolye nan lakou Chili, ki sa l t ap ye sou ak de rasism, si tout fwa sa ta rive yo, yo sibi de sa, yo jwenn yon chilyen ki fè yo sa? Donk konsèy la ki sa l ye? Se ou pa nan peyi w, fòk ou te deja konnen ke, e fòk ou te tande tou, sitou nou menm Ayisyen, nwa, e depi w al nan yon peyi, ou toujou yon ti, yo toujou yon ti jan gade w mal. Malgre se pa tout moun. Donk konsèy la se ke, piga ou al okipe yon moun ki gade w mal, kwè nan tèt ou konnen w se moun tou. Menm jan moun nan wè w mal la, ou menm depi w kwè nan tèt ou, w ap bay sa, sa l di w la, sa l fè w la enpòtans. Pou w pa dekouraje. Se ke pa al fè gwo, gwo kòlè pou ou t al nan kont avèk yo, paske ou konnen, ou nwa deja, ou pa nan peyi w, e se ke se konpòte w yon fason pou w kapab gen rezon, paske yo di w pou rezon devan kras se benyen pou benyen, sa vle di se ou menm ki pou fè respè w. Pa al nan goumen avèk yo. Trè byen. E zanmi Amani de Chile TV Show, ou menm k ap swiv nou, k ap gade nou, kounye a menm sou plato Amani de Chile, ebyen envite nou posib, li di w kisa ke ou dwe fè, espesyalman ou menm k ap viv nan peyi Chili, espesyalman tou ou menm ki nan lòt peyi ki ap chèche gen enfòmasyon de kominote ayisyèn nan k ap viv nan lakou Chili. Ebyen nou ba w yon posiblite pou w gen chans pou w wè e kijan jenès la li menm l ap eksprime l e kijan tou l ap evolye nan peyi Chili. Ebyen, gen yon sèl fason ou kapab sipòte travay ke n ap fè a, se subscribe chanèl YouTube Amani de Chile e al follow nou sou Instagram Amani de Chile e kont Facebook nou Amani de Chile, ba nou yon like por favor para más información. N ap kontinye avèk envite nou ki sou plato nou, kote ke n ap toujou rete nan lakou Chili. Posib. W ap travay? Wi, m ap travay. Saldo sifizan pou reponn a bezwen w? Donk, m ap reponn kesyon an konsa. Wi, li sifizan. Non, li pa sifizan. Li sifizan. Paske m jere tèt mwen avèk sa m resevwa a pou m fè sa m gen pou m fè. Li pa sifizan paske gen bagay anplis mwen ta renmen fè, mwen pa ka fè l. Se konsa m chwazi reponn li. Trè byen. Men si w ta gen yon konsèy pou di yon moun tou ki rantre, pa egzanp, yon sueldo de base. Ou konprann? Ki jan l ta dwe jere tèt li? Donk, En un mot. Bon, pa ale aleksè. Paske si w pral aleksè, ou konn konbyen w rantre, ou pa kab depanse plis ke sa w genyen. Se pou w fè yon bidjè, epi tou pou w kapab kontwole kòb w ap rantre a, pou w konn sa w ap depanse. Trè byen. Ou menm, jèn fi, jèn gason ki k ap viv nan peyi Chili, spesyalman envite a, li voye yon konsèy ki trè fò pou ou. Ou pa ka depanse plis ke sa ke w ap rantre. Se sèl mwayen ou kapab pwoteje tèt ou, fè yon bidjè, e chak fwa ke ou gen yon ti bagay ki rantre nan men w pou kapab jere sa ke ou dwe jere. Posib. Jodi a ou nan peyi Chili. w ap viv. Si n kab di l konsa, sitiyasyon yo pa twò grav pou ou parapò ak yon ansanm de moun ki nan lakou Chili. Gen yon bagay ke nou toujou tande. Ase souvan yo di Ayisyen lè y ap pran miklo oubyen tren yo pa vle peye pasake. Si se ta vre ou konn wè aksyon sa, ou kapab eksplike l avèk nou e ak piblik Amaniyen de Chile a, e tou pote yon konsèy pou moun ki pa vle peye pasake yo. Wi mwen konn viv aksyon sa. E mwen viv Ayisyen ki fè l, kòm se de Ayisyen n ap pale, gen Chilyen k fè l tou. Men ou pa ka ap swiv moun yo paske yo nan peyi yo. Trè byen. Donk, konsa ki sa l ye? Se nan Bib la menm, Bib la ki se bousòl, ki ta dwe bousòl nou tout, Trè byen. menm ki se bousòl mwen. Donk, li di w, Donnez à César ce qui est à César. Trè byen. À Dieu ce qui est à Dieu. Sa vle di, kisa sa vle di? E ou moute machin nan, pa vre? Li ba w sèvis. Trè byen. Ou ta renmen sot la, ou al la. E pa sou pye w ale. Donk, machin nan ou moute a, li gen yon esans l ap boule. Trè byen. Esans l ap boule a, se kòb li koute. Donk, ou menm, e ou travay. Pou n fi senp, se ke si l ap ba w sèvis, ou dwe ba l sèvis non plis. Wi, ba l sèvis. Paske fò ou peye chofè a tou. Trè byen. K ap pote w ale, k ap pote w tounen. Trè byen. Pa bliye, jan ke envite a li menm li di w li an, si w se Ayisyen, Ayisyèn k ap viv nan lakou Chili, li enpòtan pou peye pasake chak fwa ke ou pral monte miklo, oubyen chak fwa ke ou pral pran tren. Paske se sèl mwayen ou kapab kenbe prestij kominote a. Pa gade sou lòt nasyon, pa gade sou pitit tè a. Rete nan liy pa nou an. Granmoun lakay nou toujou di, mache sou 13 pou pa pile 14 ou. Ann rete nan liy pa nou an, pa ale odela. Paske se sèl mwayen nou kapab fè yo wè kominote a pi byen nan lakou Chili. Posib. M panse ke nou pral fini. Men, show a trè souvan li gon pati ki trè konplike. Se kesyon repons wi ou non. E nou pa ta swete ke ou bay manti non plis. Nou ta swete ke ou di ak piblik Avani de Chile a laverite. Avan menm ke nou rantre nan pati sa, n ap pèmèt ou, n ap ba w chans pou poze Malaba, espesyalman yon kesyon ke w santi ki sou kè w, ou ta vle poze. Bon, e kesyon m ta renmen poze, e ki sa ki te pouse w vin avèk ide pou fè show sa? Ki se yon show ki trè, trè, trè enpòtan. Bon, espesyalman n ap reponn ou, e n ap di Show sa ke nou fè l nan yon objektif ki byen detèmine. Se yon fason pou n kapab montre valè lajenès ki ateri nan peyi Chili. Espesyalman, nou pa genyen sa yo rele otorite lakay nou. Majorite jenès la, sa ki gen, kòman m te kapab di l, moun nan moun yo, konsa, yo ba yo lèse ale e y al sèvi lòt peyi. Malgre lè yo vin sèvi lòt peyi, yo aprann sa ke yo dwe aprann, yo pa ka retounen nan peyi yo pou y al desèvi l. Ebyen, nou fè cho sa a nan yon fason pou w kapab dekouvri jenès la, spesyalman ke trè souvan moun k ap viv nan lòt peyi trete yo de moun k ap travay nan jaden, k ap leve granm maten, k ap dòmi nan lari, oubyen yo pa dyaspora. Ebyen nou fè l s on fason pou yo kapab dekouvri talan e edikasyon lajenès, spesyalman ki nan peyi Chili. M pa konn si w satisfè. M satisfè. Trè byen. Paske M pa ta ka pede poze kesyon paske se pa mwen k ap. On lòt fwa w ap gentan gen chans pou poze yon lòt kesyon. Pa gen pwoblèm. Deja ou menm ki ap swiv nou sou plato Amani de Tchele TV Show, ebyen, nou rantre nan dènye pati emisyon an, kote ke nou pral poze kèk ti kesyon ki enpètinan avèk envite a, e pou nou kapab gen yon ide de konesans li, e pou kapab wè tou langaj li plizoumwen. Well, n ap antre dirèkteman nan dènye pati show a. M kwè ke ou se yon sèvitè e ki mache legliz, pa vre? Bien sûr que oui. Ki pasaj biblik ki enterese w? Donk, m ka di, tout enterese m wi, men si w ta vle m ba w, m ta di se Jan 14. Non, se pa Jan 14. E, bon, m tèlman gen ki nan tèt mwen ki enterese, m pa ka bay youn. Bon, m ap chwazi sa. Se Efezyen 5, 17, ki di, Racheter le temps car les jours sont mauvais. Paske sa se yon mesaj li ye pou tout moun. Kidonk, ki di w pa gaspiye tan ou, paske jou yo move, jou yo defavorab, paske jan w ap gade latè la, e la yo bwa mare. Donk sa se yon mesaj pou tout moun. Ke ou te legliz ou pa t legliz, li ap pèmèt ke ou ranje koz ou. Pou rezon sa, ou renmen l, ou apresye l. M apresye l. Gen lòt toujou, men m chwazi sa. Trè byen. E ou file fanm legliz la deja? Legliz la? Non, m poko. Men ou gen youn w ap file? Non, m poko fè sa. M gen nan tèt mwen. Ou kwè nan sa w di a? Wi. Trè byen. Ou menm k ap swiv mwen la, k ap gade m kounye a sou Amani de Chile TV Show. Envite a di ke li p ap file fanm legliz la. Non, mwen di. Li di non plis tou, li pa gen ide file fanm legliz la. Non, mwen gen nan tèt mwen, mwen wè, mwen wè. M poko fè sa, men mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Li pote koreksyon pou nou. Well, e, si w ta gen yon bagay ke ou ta kapab di avèk tout jenès la, e k ap swiv ou la, k ap gade w e k ap tande w non plis, e sou rapò legliz, kisa l t ap ye? Donk, sa m kapab di, paske gen anpil moun, lè yo pale de legliz, yo di pa pral legliz, yo pa prale, sitou y ap di pastè yo pa pral legliz. Men sa mwen fè w konprann, ou pa dwe al legliz pou pastè. Gen ki konn di yo ka fè legliz la lakay yo. Non. E, donk, lè pawòl la di kote youn nou de twa reyini an, se paske li te gentan konnen ap gen legliz. Epitou lè l bay don yo, nou ka di gen don, gen pastè, gen pwofèt, gen dyak, tout sa yo, kote w ta pral fè yo? Ou pa ka fè yo lakay ou. Sa vle di, ou wè, fòk ou al legliz. E gen yon seri de bagay tou, Bondye, Sentespri Bondye ka montre w yon seri de bagay, men tou, se pa tout bagay, gen bagay Bondye konnen nou ka fè. Donk, pa egzanp, se yon pastè oubyen yon dyak oubyen yon frè ki kapab ede w sou yon tèl vèsè, yon bagay ou pa konprann. Sa vle di, m ap ankouraje yo, chache prezans Bondye pou met nan lavi yo, paske se trè enpòtan sa. Ou tande ou menm, ou tande. Ki wòl ou legliz la? Donk, mwen pa vrèman jwe yon wòl. Mwen se manm. Senpl manm. Trè byen. Lè yo mande tout moun leve al fè lakòlèt, ou fè sa? Wi, mwen fè sa, men se pa kòmsi chak jou m fè, m bay lakòlèt. Donk mwen gen patisipasyon pa m, mwen bay nan fason pa m. Trè byen. E konbyen pitit ou genyen? Mwen pa gen pitit. Konbyen fanm ou genyen? Mwen pa gen fanm. Konbyen mennaj ou genyen? Mwen pa gen mennaj. Ki rezon k ka fè yon fanm renmen w? Donk pou sajès mwen, fason mwen pale, e mwen ta di lòt bagay ankò. Trè byen. E konbyen boksè ou genyen? Donk, mwen pa vrèman konnen, e paske m pa konte. Ou pa konte, men konbyen koulè boksè ou genyen? Koulè, koulè, koulè. M gade, m pa ka di konbyen. M gade, m gen gri, m gen ble, m gen nwa, blan. Men non, si w ka idantifye konbyen koulè ou genyen, ou ka. Anviwon, bon m mete l anviwon, paske lè w di anviwon. Ou ka di, tankou ou gen, ou gen yon 200, 300 boksè. Ah, m pa nan nivo sa. Bon, m kapab di, kòm ou di konbyen, m ka, anviwon m gen 5 koulè. 5 koulè men ou pa gen nonb la. Non, m pa gen nonm sa. Pa gen pwoblèm. Ou menm k ap swiv nou la, k ap gade nou, se yon pati ki ekstrèmeman enteresan. Nou gen avèk nou sou plato nou, Posib k ap reponn kesyon wi ou non. E ak ki deyodoran w sèvi? Mwen sèvi avèk Axe, mwen sèvi avèk Old Spice. Paske se li k bon pou ou oubyen li k ou gon pwoblèm yo refere w pou sèvi avè l? Non, m pa gen pwoblèm a lòt yo, men se li m chwazi pou m sèvi. E dayè mwen vann li tou. Trè byen. Ak ki pat ou sèvi? Avèk Colgate. Trè byen. Ou ka retrase jounen w pandan dire 24 è de tan? Donk, jounen mwen, mwen leve, mwen li bib mwen, dèfwa m priye avan m li bib mwen, epi mwen manje, e m al fè bezwen mwen, epi lè m al travay, lè m pral travay, m al travay, epi ou konnen a travay la, a midi oubyen inè, nou pran poz, apre sa nou reprann travay ankò, epi m pran chemen lakay, lè m vin lakay, mwen, si m gen pou m fè manje, mwen fè manje, epi dèfwa m ka pran kaye m ap gade kèk ti nòt mwen genyen, epi mwen ouvri radyo mwen, mwen sou, m al sou YouTube, epi m pran ti mizik evanjelik mwen, oubyen prèch mwen tou. Apre sa, m konn fè ti chat ak zanmi m, epi m al dòmi. Trè byen. Ki zòn prefere w Ayiti? Matisan. Trè byen. Ou fè ide pou tiye tèt ou deja? Non. E trè byen. Si ta gon peyi apre Chili ou vle vizite, ki peyi li ye? Brezil. Poukisa? Donk, paske mwen renmen Brezil depi lè m piti, nan foutbòl, sa vin enterese m tou pou m ta konnen Brezil. Trè byen. Wi ou non? Pastè oubyen manbo? Kiyès ou prefere? Donk, kesyon se kesyon wi ou non, men m pa ta renmen reponn li wi ou non. Èske m ka fè yon ti. Wi ou non? Pastè oubyen manbo? Pastè. Trè byen. E nan ki matyè ou te pi fò lekòl? Anglè. E si w t ap gen yon mo w t ap di an anglè la pou piblik Amani de Chile a, ki mo l t ap ye? M ap di 3 mo. God is good. Ou ka tradui l pou yo an kreyòl? Dieu est bon. Bondye bon. Trè byen. Ki lòt ankò? Redeem the time, for the days are evil. Trè byen. Ou ka tradui l pou yo? Pa gaspiye tan nou paske jou yo move. Twazyèm nan? Jesus is coming back. W ap tradui l pou menm piblik Amani an. Jezi ap retounen. Trè byen, se yon envite ki ekstrèmeman enteresan, medam, mesye, jan ke w ap swiv e w ap gade sou plato nou. E jodi a, e nou santi ke envite a te sanse dispoze l pou l reponn de kesyon avèk nou sou plato Amani de Chile e TV Show. Nou pral fini, nou genyen sèlman 3 kesyon pou nou poze envite a epi pou nou kapab fini avèk show a pou jodi a. Ou menm kap swiv nou la, pa bliye ou kapab sipòte show a sou chanèl YouTube nou e like e kòmante, abòne ak chanèl YouTube nou an paske se sèl mwayen ou kapab kenbe show a an vi e kenbe travay ke nap fè a an vi nan kominote ayisyèn nan, medam mesye, spesyalman nan lakou Chili. Ki dènye fwa ou fè lanmou? M poko fè sa non. Ah wap bay manti. Non m pa bay manti. M pa renmen bay manti. Oh ou pa bay manti? Non. Bon m di w, m swete w alèz. M alèz, m pa gen pwoblèm. M panse gen moun k ap gade w la. Gen moun k ap gade w e gen moun ki pral gade w aprè. Wi, dayè m te di w m prepare pou m reponn tout kesyon. Trè byen. Kisa ki pi ensipòtab lakay ou? Pi ensipòtab. E donk kisa m ka di la? Se ke kòmsi pou yon moun ta nwi avè m. Wi. Donk se ke m te ka di m twò dou. Non, tankou pa egzanp, yon bagay ki ensipòtab lakay ou, pa egzanp, yon moun gen dwa ap nwi w kòmsi l ap fè yon seri de bagay, kòmsi ou menm ou pa aksepte yo. Ou pa antre nan lojik sa yo. Kòmsi kisa l ta ye? Bon, sè ke m pa vrèman renmen lè moun ap trip sou mwen. Trè byen. Men, si yon moun ap trip sou ou, kijan ou santi w? Bon, m pap santi m alèz. Bon, gen se de trik moun nan ka fè, m pap gen pwoblèm non, men sa ka rive, w ap trip sou mwen, m pa santi m alèz. Men, nan pa santi alèz la tou, m pa ka rive fache tou, paske fache a pap bon. Se ke ou pa renmen moun fè blag sou ou? M pa twò renmen sa. Trè byen. E, nou pral fini, e nou gen de moun ki di n pou n poze w de twa kesyon. Anplis ke twa sa ke nou te poze w la. Nou kwè ke ou se foutbolè, n'est-ce pas? Wi. Ou te di nou sa anvan menm. Ki pòs ou? Mwen, pòs prensipal mwen se gadyen. Men m jwe lòt plas tou. Ki jwè prefere w? Ronaldo, brezilyen. Men, m pa konprann sa. Ou gadyen e ou gen yon jwè prefere ki se Ronaldinho ou? Ronaldo. E ki son avan sant. Nazario. Non, paske m jwe lòt plas tou, paske sa fè mwen fè gadyen, paske yon lè m ta jwe yon ti foutbòl, yon ti rale, pandan m ta jwe, m ta al gad foutbòl, pandan m te timoun, lè la te gen yon katye, yo mete m nan kan. Trè byen. Epi tou nan kan an, m ap fè kan, lè la, yo wè m kapab chak jou m al jwe, m al fè tizèm, la yo tou vin kenbe m kòm gadyen. Trè byen. Men anvan m te gadyen, e make m te konn make. Trè byen. An pasan, m se yon jwè ki polivalan, sa vle di, se sa. Trè byen. Ki pi gwo konplèks ou gen lakay ou? Pi gwo konplèks, pi gwo konplèks mwen se ke mwen pa an afè avèk bagay sal. M pa, m vrèman pa an afè avèk bagay sal, sa vle di, jan moun yo konn di a, mwen ti jan kalsitran. Menm lakay mwen lè w ap antre, fò w retire soulye nan pye w pou w antre. Trè byen. Sa vle di, ou pa ka monte sou kapòt mwen konsa. Trè byen, pa gen pwoblèm. Li enpòtan pou toujou gen sa yo rele ijyèn lakay ou, yon fason pou toujou kenbe anviwònman w pwòp e yon fason pou kapab respire pi bon è, si n ka di l konsa. Pa vre? Ebyen, e nou sanse pral fini show a jan ke n te anonse w li. E n ap poze w dènye kesyon pou nou kapab fini konplètman. Depi kilè ou fè lanmou? Mwen poko fè lanmou. Trè byen. Ou menm k ap swiv nou, k ap gade nou sou plato Amani de Chile e TV Show. Ebyen, nou eseye fè tout sa ki posib de nou, tout pyèj nou jwe, tout kwen pou nou wè eske envite a nan manti avèk nou. Ebyen, jan ke w t ap swiv, ou t ap gade l avèk nou, jodi a sou plato nou, se te envite posib ki te vini avèk nou sou plato a pou te kapab konnen enpe de li spesyalman e genyen yon ide tou de la jenès ayisyen, ayisyèn k ap evolye nan peyi Chili. Avan menm ke nou fini, n ap lèse ke li di yon dènye pawòl. Nou espere ke se yon konsèy ke li ye e konsa tou li kapab yon lòt mo de rekonfò pou ou menm k ap swiv nou, k ap gade nou, ki nan yon moman difisil. A vous l'antenne. E ki konsèy mwen se ke m ap di tout jèn, tout moun k ap gade m la, e rete pozitif nan tout sa w ap fè, pa dekouraje, konnen lavi a pa fasil, lavi a fèt de difikilte, menm si w rankontre difikilte, piga w bese lè bra. Se moun k ap batay ki k ap rive. Donk, lòt konsèy ankò, pi gwo konsèy la se ke, jan m te di l la, Racheter le temps car les jours sont mauvais. Pa gaspiye tan nou paske jou yo move, sa se li pou tout moun nèt. Sa vle di e Jésus revient revient bientôt. Kidonk ou menm ki deyò a, fè yon jan pou w mete pye w anndan. Ou menm ki anndan tou, ki klopi klopan, ranje pye w. Trè byen. Jan ke w t ap swiv e ou t ap tande l avèk nou sou plato Amani de Chile TV Show, envite a li oryante w. Li di w kisa w dwe fè pou rantre nan yon nouvèl ane DK20. Ebyen, li di w si w deyò a, rantre anba zèl Granmèt la. Mete w nan yon liy ki apwopriye avèk ou menm. Pa fè e lòt direksyon. Menm si ta gon moun ki ta vle rale w mete w deyò nan vrè chemen an, ebyen se toujou gade wout kote w prale a dwat yon fason pou w kapab jwenn e chemen e verite a. Ebyen, jodi a se yon plezi pou nou te avèk ou. Nou espere ke ou retwouve nou pou yon lòt emisyon san parèy sou Amani de Chile TV Show. Pa bliye, Sipòte nou, ou sipòte tèt ou, paske nou sou tout rezo sosyal yo. Facebook, YouTube, Instagram, Amani de Chile, para más información, like.